Bienvenue sur Haitian Survivors. Mezanmi, mwen kontan e m kwè ou kontan tou. Paske nou genyen bon nouvèl. Trump pa kapab depòte imigran yo ankò. Sa, pran ti chèz ou, vin chita, vin tande. Trump pa kap depòte Ayisyen yo ankò. Se yon anj ki sòti nan syèl la, ki vin bloke Trump. Un ange descendu du ciel sous yon fòm de yon jij, li di ke il en est assez, kite pèp la an repo. Vin tande ti pawòl sa yo, w ap kontan. Ou sonje tout semèn pase yo, mwa pase yo, tout imigran ap kriye, yo pa konn sa pou yo fè, paske Trump pase yon dekrè, li di ke li ba yo 30 jou pou tout moun degèpi yo ale nan peyi yo, pou yo tounen volontèman, sinon li pral kòmanse mete yo nan avyon, voye yo ale, e si yo ta chwazi pou yo rete nan peyi a, l ap fè chak moun ba l 998 dola pa jou. Yon bagay ki ilegal. Li t ap eseye envoke yon lwa ki te etabli an 1996, kote si yon moun pa retounen nan peyi w, e ou dwe peye 500 dola pa jou. Alò ke sa se yon bagay ki pase lontan, men Trump t ap eseye itilize lwa sa a pou l kapab fè moun yo retounen al nan peyi yo e bay anpil moun tristès. Mezanmi, jodi a gen yon anj, yon lanj ki vòltije, ki vole e ki vin kanpe, li di, il en est assez, kite pèp la an repo, ou pa kapab voye pèp la tounen nan peyi sa a ankò. Sa, lè m tande bagay sa, mwen di, debloke mwen, debloke mwen, debloke mwen pou yo wè. Men m di sa, m di, kase djòl li, kase djòl li, kase djòl li. Oh, mezanmi, ah! Ah, Bondye kase djòl Trump. Ebyen, se sa k rive la. Ou kapab santi ke mwen kontan. E sa se yon bèl nouvèl ke mwen resevwa aprèmidi a. Men ke m ba w, ke m di w yon ti bagay vit. Lansyen prezidan Joe Biden, se li menm ki te entwodui yon aplikasyon yo rele CBP One. Aplikasyon sa a, li te pèmèt imigran yo pou te al pran yon randevou pou te kapab rantre Ozetazini pou mande azil. Li te fè sa pou yo paske anpil nan moun sa yo vrèman te ap pase mizè nan peyi yo, gangstè ap tiye yo, e te gen yon bann pèsekisyon. Alò, Joe Biden a introduit l'application CBP One pour permettre aux migrants de prendre des rendez-vous afin de demander l'asile de manière ordonnée au point d'entrée officiel des États-Unis. Yon fason yo t ap antre ofisyèlman, legalman, san pwoblèm. Ok, so, inisyasyon sa te fèt, se pa paske Joe Biden vrèman te vle anpil moun vin anvayi peyi a. Tout okontrè, se paske li te vle diminye moun rantre. Li t ap chache yon fason pou l te redui moun ki t ap travèse nan peyi a ilegal. Cette initiative visait à réduire les traversées illégales et à gérer les flux migratoires de manière plus contrôlée. Sa, se te objektif prezidan, ansyen prezidan Joe Biden. Men, prezidan nou gen kounye a, prezidan Trump, li te sèvi a sa, li fè politik a sa, li te fè pwomès lè l pran pouvwa a, li pral voye tout moun sa yo al fè wout yo, li pral elimine tout sa prezidan Joe Biden te fè a, l ap fè tout moun ale tounen nan peyi yo. Mezanmi, Sa bay anpil tristès. Sa te bay anpil maltèt. Se yon jenòm ki vrèman, m pa kapab di si se yon imen, si l pa imen, men se yon jenòm ki vrèman difisil a konprann. Anpil moun t ap kriye, anpil maltèt. E se konsa, kòm ou konnen, anpil moun kòmanse ap chache yon fason pou nou kapab defann nou. Ebyen, jodi a wi, se jodi a sa rive. Gon jij ki kanpe pou imigran yo. Jij la di, konsa k pase frè m? Mwen pral, sa w ap fè la, li pa bon. Se pa yon bagay ki daprè lalwa. Desizyon sa w pran la, se yon desizyon ki fonde sou yon entèpretasyon ki erone, erone de lalwa, sitou sou limigrasyon. Li di se yon bagay ki pa jis. Donk, antanke jij federal, monchè, mwen kase djòl ou. E kite pèp la an repo, kite imigran yo an repo. Se konsa, jodi a, nou gen yon bèl nouvèl pou tout imigran yo. Pa kite kò kase ankò, paske Bondye desann, Bondye voye yon lanj di syèl pou vin woule gwo wòch sa a ki te devan w. M ap pale de, natirèlman, si w sonje, aprè la crucifixion de Christ, lè yo te fin antere Jezi Kris, e ou sonje lè Farizyen, lè gran prèt, yo te kouri al jwenn Pilat, yo di, a, monchè, ce séducteur, y ap pale de Kris, yo di ke mwen raple m nonm sa a, li te di l ap resisite aprè 3 jou, wi, l ap bat yo. Ou sonje istwa a byen, m pa gen tan pou sa. Ebyen, yo te mande Pilat pou Pilat te ba yo yon sekirite, yon fason pou y al, pou lè disip, yo te panse lè disip de Kris yo ta pral vòlè kò a, yo ta pral retire kò Kris nan tanbo a, pou yo te kapab di, a, Kris resisite. Alò yo menm, yo pa t vle sa rive, yo kouri al jwenn Pilat, yo di Pilat, a, monchè, fò ba nou sekirite, wi. Ebyen, Pilat di, oke, pa gen pwoblèm. Yo mete yon gwo wòch devan tonm nan pou disip yo pa t kapab woule l. Lè Bondye ap travay pou ou, kèlkanswa wòch yon moun mete devan w, kèlkanswa pòt yo fèmen sou ou, men Bondye pli fò. Bondye gen yon men ki trè, trè, trè fò e trè pwisant. Li sèlman soufle sou pòt la, gade pòt la kouri. Ebyen, la pierre a été roulée par un ange descendu du ciel, d'après Matthieu chapitre 28, verset 2. Se konsa Kris te resisite. Ebyen, frè m, sè m yo, jodi a, Bondye voye yon lanj sou yon fòm de yon jij, li woule gwo wòch sa a pou nou, les immigrants. Ebyen, li debloke nou. Debloke nou, debloke l, debloke mwen pou yo wè. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil, an nou kontinye priye e Bondye pral fè plis mirak toujou pou nou. Pase yon bon aprèmidi. Bonjour et bonsoir.